pa tann dat m bezwen rele Nelou. Donk, li, bon, men telefòn sa li dichaj. Telefòn sa dichaj. Se telefòn orijinal sa li dichaj. Bon, bagay sa menm yo ban mwen an, bon. Bagay sa yo ban mwen an. Janm konpreyansyon ni. Ou pa ka konpreyansyon bagay plat sa, i tou mwen. Bon, mwen m pa konn kisa pou m fè avè l. Manman l pa t konsa non. Manman l pa t konsa. Manman l pa t konsa ditou. Ap sonje ou te di m konsa pou m siye pase dwèt an m konsa. Bon, apa l pa t anyen. Fò m ta apèl ti nonm nan, fò m ta apèl li, fò m ta apèl li kounya m pa ka jwenn li la. Depi maten m ap pase mizè. Bon, gon moun, sèt fwa si gèlè se li k ap parèt la. La pa parisyon. Kiyès ki nan baryè a? Bon, Mackenson, kote l fè la? Mackenson wi! Men gon moun k ap frape baryè a. Sa di a, tonton? Baryè a, m di w jenn gason. E pa lakou a chanje nèt. Wi, tout bagay chanje. Gade vye frè m nan mesye. M pral fè goute pye a la. Vye frè. Mezanmi. E wap fin granmoun nèt. Wi, ou konnen, n ap debat. Ayayay, men gade, mwen lakou a. E di mwen pou di nou salye tonton nou. Bonswa tonton. Oh, kòman nou ye timoun mwen yo? Tout e pou mwen, ou pa t gentan konn ti dènye a. Eh, se, oh, Ou pa t konn ti dènye a. Bon, sa jenn lajenès sa a. Wi, sa e dènye a, sa e dènye a. Misye vye kouzen. Gade bon son lajenès, mezanmi, oh. Gade, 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 gade. Jan m wè la, gen mango wi. Ou gentan wè mango? Ah, timoun, a e vye frè mwen e tonton nou degaje nou. M al nan mango mwen. M al nan mango. Piga w dèd yo non. Ah, yo p ap dèd. Piga w dèd yo non. Granmoun sa p ap kite non li menm. Kòman nou ye timoun mwen? Ebyen mete bouda nou la nou chita, mete bouda nou. Mete bouda nou chache kote nou met bouda nou atè. Gade gwòs yon jenn gason menm, gade, gade. Gade, gade, gade. Bon, apa se sita, apa sa atè nou akoupi, gade, epi gade twalèt atè a nou. Gade, men kote la pou n ale, monte, monte, monte sou tout chèz sa yo. Sa yo se chèz yo ye. Se chèz yo ye. Hein, gade yo, gade yo. Yo djanm wi. Yo djanm wi. Gade, frè m travay wi, Nelly. Kòman nou ye la? Nou ye. Apa nou pa di tonton nou anyen? Apa nou pa di gade? Apa nou pa di tonton? Mwen kesyon pou ou la. Kesyon? Wi. Ah, timoun poze granmoun kesyon ankò. Wi. Granmoun ki poze timoun kesyon ankò. Ki laj ou menm? Ki laj ou? Mwen gen 10 an tonton. 10 an? Ok. Kesyon w gen, ki kesyon w gen? M bezwen konn si granmoun lontan yo te konn bat timoun. Si granmoun te konn bat timoun. Ou wè papa w ap gade la a, w ap gade la a, se te ti, se ti frè an m. Ti frè an m. Ou wè kounye a, se pa de woupi m te konn woupi l avèk baton. Lè w tande l fè dezòd. Lè w tande l ale, l ale nan vwazinaj la ap fè dezòd, kraze vèsèl moun, se woupi m woupi l ak baton. Ou wè ou la, m ka plen moun w avèk baton. Wi, si w fè dezòd la. A nan bout kay mwen an wi. M ap fè yon ti antre nan Bib la avè w. Ah bon? Ok, ok, ok. Kounye a m konprann. Papa w al legliz avè w. Se trè byen, trè byen. Se trè, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Konbyen moun ki te sove aprè delij Noye a? Delij Noye, ok. Delij Noye. Te gen 8 moun. Ah non, te gen 9 moun sove. 9 moun ki te sove nan delij Noye a. Papa m di e 8 wi. 8? 8, se te 9 moun. 9 moun ki te sove nan delij Noye a. Ah, ok. 9 moun. Ou ka konn konbyen 9 moun ki te sove? 9 moun, ou wè 8 moun, se te 3 pitit gason Noye avèk 3 lòt madanm yo. Madanm yo, epi manman Noye avèk madanm li, sa fè 8. Epi e kameramann nan. A fè 9. Bon, nou pa gen kesyon ankò. Non, tonton. Pa gen kenn moun ki gen kesyon ankò. Pè a, talè, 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 pè a. Oh! Mezanmi, bon, kounye a la, bon, sa k pase? Gang lan anvayi moun. Talè, talè, tonton, epi kounya la gang anvayi moun. Se yon marengwen wi, tonton. Gade, ou pral degaje w, ban m marengwen an. Ey, bon m jis nan talè. Ey, sa k pase la? Ban m, men, Nou jis nan pye mango a, m tande nou. Ti bonnonm nan ki vini, li manke kase kou an mwen avèk yon kokenn bout kalòt. Marengwen mwen. Epi. L ap ban m marengwen. Talè, talè. Ou marengwen ou t ap touye pou granmoun nan? L ap ban m. Talè, talè, talè. Ou mèt chita, ou mèt chita, ou mèt chita. L ap ban m marengwen an. Nan, kalme w, kalme w. Mèt si m dawonn. Jis lòt bò a, wi kalòt la rive jwenn mwen. Enben, e vole li gentan vole wi. Pa gen pwoblèm, solisyon an senp. Li gen 150 kout sentiwon pou l pran. Si l pa ban m marengwen an. Antouka, mwen, mango m t al dèyè pou nou, men. Si l pa ban m marengwen an, l ap genyen 150 kout sentiwon pou l pran. Bon, men, mete w ajenou la. Se marengwen an m touye pou ou, m pa t ap ba w kalòt la non. W ap gentan pou pale. Gwosè kalòt sa m gentan, tansyon an gentan moute men wotè. Si w pa vle pran 50 kout sentiwon, w ap pran marengwen an la. Marengwen an touye a fò ban mwen. Fò ban mwen marengwen an ti bonòm. Enben timoun nan ap kite yo bat mwen vre timoun. Vin ede m chèche marengwen an non. Enben fò nou jwenn marengwen an pou mwen marengwen an. N ap degaje nou. Oh, fò nou jwenn marengwen an wi. Nelou! Sa k pase? Yo poko jwenn li? Se marengwen an n ap chèche wi. Nou prèske Ke l mal, ke l femèl, chache marengwen an ban mwen. Mwen m ale lè yo jwenn marengwen an wa rele.